se kowòdonatè kazèk seksyon an ki konfime nouvèl la e li fè konnen ke gang sa gen lontan l ap fè moun yo kriye e gen moun ki oblije abandone seksyon sila kote ke yo menm y al abite lòt kote pou yo pa mouri. Fwa sa, ebyen popilasyon bouke, yo soti pou yo menm yo bay tèt yo jistis, e daprè deklarasyon Reynold Reye ki li menm ki se kazèk nan zòn nan ki t ap pale, 2 sòlda yo se Elis Eliska alyas Bòkò avèk Ti Nèg di Gwo Wòch, ebyen se 2 bandi sa yo, ebyen kote ke yo menm si n ap gade foto yo, yo tèt san kò, ebyen popilasyon an koupe tèt yo, e Bòkò a li menm yo koupe tèt li, yo lage l atè, m panse ke sa se yon bagay ki kriyèl, men m panse ke popilasyon an li bouke, ebyen n ap mande avèk lòt moun yo tou, e nou panse ke depi nou bouke, ebyen nou konnen kisa pou nou fè ansanm avèk bandi yo ki yo menm yo pa gen kwa. Nou pa moutre imaj la, medam, mesye, Pradel, nou pa moutre imaj la, e nou kapab konprann, e nou pa kapab moutre yon imaj kote ke yo koupe tèt bandi an, men gen moun ki mande nou l an prive, nou kapab voye l pou yo. Men pandan n ap pale la, n ap gade peyi a an dirèk, medam, mesye, ou menm ki nan. Ebyen yo pa bliye ka kidnapin yo, gen direktè Capital Bank nan ri dè Mirak, mesye Bernard Cameau, yo anlve li jodi lendi ki 6 septanm 2021 an. Se nèg ki te loudman ame, kote ke li menm li t ap prese pou l te desann e vwati pou l kapab rantre nan biwo li, ebyen malfra yo menm yo pati ansanm avèk veyikil li. Nou panse ke se direktè Capital Bank la, ebyen sa se yon enfòmasyon kote ke gen anpil moun ki di ke ebyen kisa k ap pase la, gen direktè sikirsal Capital Bank ki sitiye ant ri dè Mirak e Petion. Yo te anlve l maten lendi a o nivo de Pòtoprens, jodi lendi 6 septanm 2021, ebyen ka kidnapin yo, yo ap miltipliye chak jou nan kapital ayisyèn nan. An efè, pre aprè 8 è 30 di maten, jodi lendi 6 septanm nan, endividi loudman ame abòde yon veyikil pikòp doub kabin, yo anlve direktè sikirsal Kapital Bank la ki sitiye ant ri dè Mirak e Petion o centre ville de Port-au-Prince. Nou panse ke sa se yon enfòmasyon ke anpil moun di, mezanmi, kisa ki ap pase o nivo de peyi Dayiti. Nou prale nan ka. Polis lan gen premye eleman machin sa, koulè li, mak li. Malerezman, li pa t gentan gen plak la. Donk, li pran pou nou ranfòse prezans lan pou ke nou evite jan de vyolans sa sou popilasyon an. E m ap pwofite pou mwen retounen sou apèl ke m ap fè sou popilasyon an, a popilasyon an pou nou jwenn kolaborasyon nou. Lapolis la viktim de bandi. Men nou menm tou antanke jounalis, antanke manman, papa k ap viv nan peyi a, nou viktim de fenomèn sa a. Ann met tèt ansanm avèk lapolis la. Nou gen yon polis ki angaje. Avèk mwayen ke m genyen se 25 an, 25 an, 26 an de leksperyans ke nou genyen, gen yon sètèn eksپètiz ke nou devlope nan domèn sa a. Il y a des hauts et des bas. N ap kontinye travay pou ke tout gang k ap bay pwoblèm, Kwadèboukè, Vitelòm, nou gen yon fiksasyon sou Vitelòm, paske misye ap asasine polisye, l ap asasine. Vitelòm se yon bandi ou ye. Ou pa ka fè tèt ou pase pou yon òm dafè. Lòt nèg ki di y ap rive sou lapolis lan, fòs la se nan men l li ye. Kalm, kalm. E avèk apui popilasyon an, n ap rive rezoud oubyen diminye nonb de ka de vyolans sa yo. Tire sou moun poukisa? Moun ki blese yè yo, kisa yo fè bandi an? Yo gon lòt objektif, men objektif lapolis la se stope yo pou pè a, pou lapolis la pa ka pè. Fò n travay avèk popilasyon an pou ke la peur change de camp. Se bandi an ki pou pè. E m ap raple yon bandi, dire de vi yon bandi, li pa depase 2, 3 zan. Djwèt vilme, grenn sonnen kote yo. Tout mesye sa yo k ap bay dezòd yo, nou pral jwenn mesye sa yo pase deja. Se sa m pwomèt nou antanke chèf polis. Se travay mwen, se sa m ap fè. Mèsi. Vwala, e medam mesye, nou tande DG Léon Charles e ki lanse gwo avètisman sa yo a mesye sa yo ki ap kreye ensekirite an. E n ap raple w nan moman n ap pale la, ebyen gen anpil kout zam k ap tire Pradèl. e wout Aryopò, nan moman n ap pale la, yo fè nou konnen ke baz krache dife mesye yo kontinye ap tire, anpil kout zam ap tire la, e se sa k vin jwenn nou, e Pradel. Wi, pandan ke baz yo ap chante, ap chante bal, ebyen genyen nan konsèy siperyè, konsèy sipeyè de la polis nasyonal, ebyen gen premye minis ayisyen an, Doktè Ariel Henry ki ap prezide kounye a yon reyinyon dijans e nan Konsèy Sipeyè de la Polis Nasyonal, CSPN, ebyen sou sitiyasyon sekiritè e jeneral e peyi a. Ebyen parayè gen PM nan ki anonse pral gen anpil mezi ki pral vize pou retabli un climat de paix et de sérénité nan peyi a, se sa ke yo menm yo di, yo di yo pral pran sa rapido presto, ebyen kote ke PM nan li menm li sanse ap rankontre nan minit ke n ap pale w la a, e Doktè Ariel Henry ki ap prezide aktyèlman yon reyinyon dijans e du Conseil Supérieur de la Police Nationale, CSPN, ebyen sou sitiyasyon sekiritè jeneral peyi a. Ebyen, kote ke PM nan li anonse gen anpil mezi yo pral pran pou yo kapab retabli lòd e nan minit sa a o nivo de peyi Dayiti, kote ke se sa ke PM nan, m panse ke n ap gade, n ap gade pou n wè bandi yo ki yo menm ki sanse ap fè lapli le bo tan. Ann gade an dirèk e viza e kòman ke sa li menm li ye o nivo de Channmas. Ebyen, m panse ke e kote ke gen Anderson ki sou moto la, kote ke ou menm w ap swiv li an dirèk, m panse ke Anderson li menm li sanse ap montre nou la se Channmas. Ebyen Channmas, nou konnen ke se yon zòn e de non dwa, se yon zòn kote ke anpil moun te konn ale, ebyen jounen jodi a se la moun te konn al bwè ti krèm yo, ebyen bandi yo menm yo okipe zòn nan, ebyen moun pa kapab e ale nan zòn sila, ebyen panse ke se ann gade l pou wè an dirèk depi Channmas, panse ke moun ap fè bon ti vi yo, ebyen nou ap swiv kòman ke Anderson li menm li sanse ap montre nou Channmas nan minit ke n ap pale la, ebyen n ap di ke nan minit ke n ap pale la tou genyen CSPN nan ki yo menm ki sanse reyini la, ebyen kote ke yo pral pran yon seri de dispozisyon, ebyen pou yo menm yo ka garanti sekirite e popilasyon an, ebyen jan ke nou ap gade la, ebyen anpil moun te evite wout ayewopò, zòn Oto Plaza, ebyen nan minit ke n ap pale w la, ebyen se evite zòn sa yo, ebyen n ap mande avèk konfrè nou Anderson pou li menm tou eseye trè pridan si n ap gade zòn sa yo kote ke nou wè genyen kawotchou ki ap boule, genyen yon seri de bagay ki sanse sou wout la nan zòn Oto Plaza, ebyen nou mande avèk popilasyon an, yo menm pou yo eseye pridan. E nou kapab wè, medam, mesye, bon, e gen Anderson ki aktyèlman e ki sou moto, kote ke li ap pran direksyon ayewopò, men n ap di mesye yo pridan anpil, paske kounye a la, pandan n ap pale la, yo poko rive, men e se sou Channmas yo ye, y ap desann, e byen ke nou wè videyo an li bloke, men an nou pouswiv Pradel, e gen anpil moun ki sezi, kote ke nou aprann ke popilasyon an, ebyen touye 2 bandi, Pradel, yo koupe tèt yo, frè m.